Chèche enfòmasyon depi m ka antre a m pa ka antre. Poukisa w mande m poukisa e ou m poze kesyon sa? Yeah. Sa k fè w di m sa? Ronald, kote w ye? Enben ok, ou mèt tann mwen. Wi, desann mwen nene. Wi. Poukisa w di m, poukisa w di m e ou m poze kesyon an? Sa k fè w di sa? An m di w, w annik rele m, pa gen enfòmasyon w ban m nan k manti. Ok? Sa m di w la e verite? Yeah, ki moun ki sou teren? An e ou k t ale a? Bon, wè, bon m pa menm konn si se ou menm menm. Wè, gen moun k di se m pa menm konn si se ou. Tou senpleman yo di m Jil voye di moun, m pa menm konn si se ou menm. 100 goud depi atè sou 2 men vid, yon vye motosiklèt, dlo. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè kiyès? M fè twazyèm nan nèt, men m pa fè anba a. Ou fè Ti Lapli. Yeah, m fè Chris. Ou fè Chris. M fè Babè. Ou fè Barbecue. Yeah. Gade wè, m pa menm konn si se ou menm menm. Yo ban m enfòmasyon an jan li a, bon m pa menm konn si se ou menm menm. Bon, kisa Jil ba ou an retou? Anyen. Maten an m a yon nèg m ap pale, nèg la di m konsa, li renmen diksyonè nèg yo p ap sèvi avè w. Li ki di m yon bagay, montre m pa p montre l. Li bon zanmi m, li di m pa p montre l non. E avè w nèg yo p ap sèvi. Misye di m ou konn sa k fèt. Nèg yo p ap sèvi avè w, nou pral goumen anfas nèg yo. Harrison Ernest rele m yè swa l pale avè m. Li gon bagay k ap fèt la e mwen li voye kòm reprezante l kòm kontwòl. Mwen menm m gen 2 pitit. Si m te vle sot anba 2 milyon goud m t ap soti avè l pou respè pa m, m pa manje lajan sa yo kòlèg. Harrison di m ou pa respekte moun tou. A ka di l w ap rele l ou pa janm rele l. Pa gen benyen kache lonbrik non. Si nou tande konvèsasyon an byen ant Magalie Habitant avèk Dickson Oreste, Dickson mouri. Dickson di byen se Gérard Gilles ki voye l. Al, se sa l ap konfime bay Magalie. E sa fè Magalie ap plede di l gen prèv, li gen prèv la. Donk kounye a Gérard Gilles gen pou l defann tèt li. Men li klè la sou son sa, se moun ki mouri an, li di se Gilles ki voye l. E nou sonje Babekyou te pale pawòl sa semèn pase. Gilles fè silans, li pa janm di anyen sou dosye sa. Bon, m konprann li tou. Men ke kounye a son sa li nan lari, paske se son an pran lari, e Gilles pral gen pou l bay esplikasyon a peyi a. Kijan l fè te voye Dickson kot Babekyou, kot Ti Lapli avèk kote Izo. Chèche enfòmasyon de moun.